Ki zen sa? Depi n chita nou pa janm santi pil pwoblèm baz. Tan pou al pale, ou pral pale ou pa konn sa ou pral di. M prefere ou fèmen ti bouch ou. Antouka. M wè mouche ap pase, sa k pase? Ou konprann? Bon baz, genlè paske ou panse ou gen pil pouvwa lan, ou panse ou ka fè kèlkeswa bagay zanmi. Ya vre zantray? Ou panse ou ka fè tout bagay. Kounye a mouche ap pase, kounye a ap manke m dega. Wi mwen kwè li, mwen konnen li, mwen konnen Jezi Kris se sovè a, alelouya, wi mwen kwè, Amen, alelouya. Mwen konnen li, mwen konnen Jezi Kris se sovè a, wi mwen. Alelouya, amen. Ti mesye sa k gen la? Koze Dye. Eskize ti mesye. Amen, alelouya. M pa konnen kisa n ap diskite. Men Bondye voye m sou chemen nou. Bondye voye m vin chanje lavi nou. Alelouya. Alelouya. Amen. Ou menm zanmi m, ou se yon nèg ki pèsekite. Ou se yon moun ki gen yon pakèt. Sa l fè la bòs la? M pral voye al kwaze avè l devan ankò. M pral vin avè l devan ankò. Voye l al anmède l bòs la? Oh. Ki zen sa? Okipe. L ap tounen vin di nou sa padon. N ap tann. Mesye, mesye, mesye eskize wi. Padon. Eskize mesye. Eskize mesye. E nou sa a, k ap fè w pase Bondye nan tenten an. Fon bagay pou mwen. Bobo soulye a. Fon bagay pou mwen. Bobo soulye a. Fon bagay pou mwen. Bobo soulye a. Fè pitye pou mwen. Yes. Mwen t ale. N ap kite sou moun. Mwen t ale.